Gwo Siwo li menm rantre nan zen an, li fini ansanm avèk Blondedy Ferdinand. Sa k ap pase konsa zanmi m, Gwo Siwo pa vin pou lapè. Gwo Siwo li menm, li pa vin pou lapè. Li rantre nan koze a, se kòmsi se koze l li te ye. Ebyen, moman la, entènot lan li menm, li vrèman, vrèman chofe sou entènot lan. Gwo Siwo li menm ki fè gwo deklarasyon, sèt fwa si sa li resi fini ansanm avèk Blondedy Ferdinand. Gwo Siwo pa vin pou lapè zanman m, Gwo Siwo li menm pa vin pou lapè. Li resi fini ansanm avèk Blondedy Ferdinand. Avan nou fè w tande deklarasyon Gwo Siwo, n ap pran letan pou nou kapab salye e remèsye les fanatiques. Bonjou, bonswa la famille internaute. Depandamman lè n tonbe sou videyo sa, lè n ap gade l e ki kote n ap gade l, mwen voye gwo tonton salitasyon a nou chak e gwo bizou pou nou chak. Remèsiman espesyal a chak ansyen abòne, nouvo abòne. Nouvo abòne, mwen di w welcome nan la famille Michou Riche. Byenveni sou platfòm nan, ou menm ki fèk dekouvri platfòm Michou Riche pou la premyè fwa, nou di w yon gran, gran byenveni ou lakay ou zanmi. Pa bliye sou platfòm sa, se enfòmasyon ke nou jwenn sou li. Kote enfòmasyon an tonbe, nou garanti w 100 pou 100 n ap fè w jwenn li. Kisa w ap tann pou w abòne ansanm avèk platfòm nan? Pa bliye lè w abòne ansanm avèk platfòm nan, lè sa ou ankouraje nou plis pou nou kapab pote enfòmasyon pou ou. Ou ankouraje nou plis pou nou kapab pote videyo pou ou. E nan ka isit, nou pa bay moun bouyon rechofe. Nou ba ou bon jan enfòmasyon ki fèk tonbe. Nou garanti w zanman m, ou p ap regrèt depi w rantre nan la famille Michou Riche. E nan ka isit, nou akeyi tout moun. Love ou ba nou an, love la rive sou nou, ebyen nou remèt ou love ou back. Nou remèt ou love ou back paske love lan rive sou nou. E gwo tonton remèsiman avèk ansyen abòne. Ansyen abòne, mwen pa gen mo, mwen pa gen langaj, mes nounous, mes champions, mes sœurs. Mwen pa gen mo, mwen pa gen langaj. Pou fason ke nou soutni travay la, pou fason nou ankouraje m ansanm avèk travay la. Sa fè m kontan anpil. Mwen p ap sispann di nou mèsi. Mwen p ap sispann di nou kòman ke mwen renmen nou anpil. Paske nou toujou bay ak de prezans nou chak fwa ke mwen pral lage yon videyo. Chak fwa mwen lage yon videyo, nou toujou la, nou toujou rete aktif ansanm avèk platfòm nan. Sa fè m kontan anpil, mwen renmen nou anpil. Mwen p ap sispann di nou kòman ke mwen renmen nou anpil. Mwen p ap sispann ba nou love la. Pa bliye timoun, tout moun motive. Nouvo abòne motive. Ansyen abòne motive. Mwen gen yon gwo, gwo, gwo kokenn chenn fèt m ap reyalize pou abòne m yo. Mwen santi e di nou mèsi nan videyo m yo pa sifi. Mwen santi montre ke kòman mwen renmen nou nan videyo m yo pa sifi. Paske chak videyo mwen fè, mwen toujou fè nou konnen ke mwen renmen nou anpil, mwen toujou ba nou love lan san mezi. Mwen ba nou love lan a kè. Mwen ba nou love lan tout mwen menm timoun. Mwen pa mezire love pou m bay abòne m yo. E mwen twouve sa li menm, li pa sifi. Mwen twouve sa li menm, li pa sifi. Tout sa ki sifizan, se reyalize yon gwo kokennchenn fèt pou abòne m yo. Nou tout motive. Depi w kontribye nan abòne ansanm avèk platfòm Michou Riche a, depi abòne t la yo, ou kontribye ladan yo zanman m, ou motive. Vini an foul. Envite yon zanmi, envite yon fanmi, di l Michou Riche li menm gen yon gwo fèt l ap reyalize pou abòne l yo, ann al patisipe pou nou ka wè kòman l ap ye. E m garanti nou, fèt sa li menm se yon bagay k ap an sekirite. Vi nou ap an sekirite. Se sa ki an premye. E pa bliye, kote m rete a ankò, pa gen pwoblèm sekirite, ensekirite ladan l. Zòn mwen an pa frape ansanm avèk pwoblèm ensekirite kote mwen rete a. tout moun motive, mes amours. Envite yon zanmi, envite yon fanmi. E note byen, ou menm ki gen pou vin nan fèt la, pa manje lakay ou. Vini ansanm avèk vant ou deboutonnen. Nou konn kisa sa vle di lè yon moun di nou vini ansanm avèk vant nou deboutonnen? Sa vle di menm yon po dlo piga nou bwè lakay nou. N ap jwenn tout bagay. Ou menm ki konn manje, vini. Ou menm se bwè ou konn bwè, vini. Ou menm se danse ou konn danse, vini. E pa bliye mete yon ti bòl nan valiz nou, paske ap gen bagay, ap gen lòbèy, timoun. Tout moun envite. Lè nou wè fèt lan m ap fè pou abòne m yo. Lè nou wè abòne m yo vini an foul, ou menm ki pa t gen chans vini, piga ou di m ou pa t jwenn notifikasyon nan. Piga ou di m ou pa t jwenn motivasyon nan, paske mwen toujou di sa nan chak videyo, mwen toujou motive tout moun pou yo pa bliye fèt lan. Mwen toujou motive tout moun pou yo pa bliye fèt lan. Chak videyo, mwen toujou di sa, paske fèt lan se pou abòne m yo m ap fè l. Mwen pa fè l pou fanmi m. M di nou sa deja. Fèt lan se pa yon fèt k ap fèt pou fanmi. Se pa yon fèt k ap fèt antre nou, antre lafanmi, non. Men se yon fèt k ap fèt ansanm avèk abòne. Yon pakèt moun mwen pa rekonèt ki ban m love lan. Se yon fèt k ap fèt pou moun sa yo. Tout moun motive, medam e mesye. E Michou Riche li menm, li renmen nou anpil. Mwen renmen nou, timoun. Mwen love nou. Oh, Jezi. Ay, gade yon lanmou. Gade yon lanmou, timoun. Mwen tèlman renmen nou anfen. Malgre mwen pa rekonèt abòne m yo, men mwen renmen nou. Nou pran kè m, nou pran kè m. Paske chak nou abòne ansanm avèk platfòm nan, m pa kache de di nou, timoun. Se boul sik mwen nou manyen. Se pwen sansib mwen nou manyen. E menm si nou pa wè, depi nou abòne nou doudous mwen. Nou doudous, doudous, doudous mwen. Tèlman nou manyen pwen sansib mwen, nou fè m doudous. E nou ka santi sa dèyè telefòn nan tout, timoun. Paske fason ke nou abòne ansanm avèk platfòm nan, nou touche pwen sansib mwen, timoun. E mwen renmen lè nou touche pwen sansib mwen. Mwen renmen lè nou touche pwen sansib mwen. Depi mwen wè yon moun poko abòne, depi mwen wè abòne poko moute, mwen santi m malad, m santi m pa dous. Nou konnen fanm renmen dous. Mwen renmen dous, m pa ka pase yon ti tan san m pa doudous. Fò m doudous, timoun. Fòk nou fè m doudous. Doudous mwen, fè m fè ti dòmi. Karese ti tèt mwen, guys. Se konsa pou m dòmi. Lè nou karese ti tèt mwen, se lè nou abòne ansanm avèk platfòm nan. Karese tèt mwen, timoun. Woule ti tete mwen pou m kapab dòmi. Lè nou woule tete m, se lè sa nou abòne ansanm avèk platfòm nan. M ap santi sa. M ap santi sa. Jan nou wè m la, timoun, mwen konn tout abòne m yo. Menm si m pa rekonèt nou fas a fas, mwen konn tout abòne m yo. Paske depi yon moun abòne ansanm avèk platfòm nan, m wè w, m wè w, m wè w k ap woule ti tèt mwen k ap fè m dodo. M wè w k ap woule ti tete m w ap fè m dodo. M wè w, m wè w, m konnen w. E pou sa m ap toujou di nou, timoun, fè m doudous, piga nou sispann fè m doudous, piga nou kanpe sou doudous la non. Abòne. E ou menm ki gon zanmi w, fanmi w lakay ou ki poko abòne ansanm avèk platfòm nan, di yo vin fè Michou Riche doudous, vin manyen tete l, vin souse tete l. Ale timoun, yon ti tete byen doubout, non, non give up. Ann ale, medam e mesye. Envite yon fanmi, envite yon zanmi, di l vin fè konesans nan lafanmi Michou Riche. E tout moun, tout moun envite. I love you so much, mes amours. Mwen renmen nou anpil, mes amours. Mwen love nou. Te quiero mucho. An chan chan chan. Mwen di nou l nan tout lang. Ou menm ki pa pale kreyòl, w ap tande l. Ou menm ki pa pale espanyòl, w ap tande l. Ou menm ki pa pale anglwa, w ap tande l. Ou menm ki pa pale chin, w ap tande l. Ou pa ka pa tande youn nan lang sa yo. Mwen di li nan tout lang kòman ke mwen renmen nou, timoun. Sensèman, mwen ba nou love lan a tout kè m. Mwen ba nou love lan san mezi. Mwen pa sere anyen. Mwen ba nou tout love nou. Nou travay pou sa. Timoun nan, nou pa sispann di m nou renmen m tou. Paske mwen renmen nou. Fè m santi ke nou renmen m tou. Ou menm ki timid ki pa ka di m ou renmen m, pa desann avèk grenn abòne m nan pou mwen. Souple, fè m doudous, timoun. M ap mache nan kay la tou doudous, wi. M sezi, wi. Gade yon sen. M ap mache anndan lakay mwen tou doudous lè moun yo mande m sa m ye, m di abòne m yo k ap fè m dous. Chak fwa nou tande yon sit ay nan kay la, konnen se yon moun ki abòne ki manyen m pwent tete m, ki souse bò kou m. Sa w tande a, Doudous mete pye nan kay la. Mezanmi, yo pa vle kite timoun bò kote m. Se pa fòt mwen, se abòne m yo. Abòne m yo ap fè m doudous timoun. Envite yon zanmi, envite yon fanmi, di l vin fè konesans nan la famille Michou Richin. Bizou, bizou, mes amours. Mwen renmen nou anpil, anpil, guys. Mwen renmen nou, mwen love nou, mwen apresye nou, mwen damou nou, nou pran kè m. Nou pran kè m, nou pati a sèvèl mwen, nou pati a memwa m. Se abòne m yo ki okipe memwa m sèt fwa si. Mezanmi, m te janm di m pa t ap damou. E pa m damou, mezanmi, m te janm di m pa t ap al nan doudous. E pa m doudous pi rèd. M sezi wi timoun. Franchman, mwen sezi. Se premye fwa mwen damou nan vi m. Mwen pa t ko janm damou. M t ap fè makak, ou konprann? M pa t damou vre. Men se kounya mwen damou. Abòne m yo pran kè m, mwen damou. Mwen damou, mwen fou. Lanmou fè m fou. Bizou, bizou, mes amours. Si m ba w bizou an gratis, ou pa pran l, Jezi pa responsab. Bizou, bizou..